Pour les pays et pour nos pères. Wi, machann diri, machann zini, dans nos rangs, près des traîtres, nous sommes, soyons seuls maîtres. Premye nimewo telefòn Dimango m te genyen an, Dimango genlè chanje nimewo, Dimango pa gen menm nimewo an, nou te konn pale, men lè m ap pale a Dimango, se franse m pale a Dimango. M ekri Dimango an franse, paske gen kote m al tradui l pou m ekri l an espanyòl, cheri, pou l vire an franse. E tou, cheri, m ekri franse tèt anba m tou, sa pa yon pwoblèm. M ekri franse m tou, tèt anba. E pour les pays et pour nos pères. Wi, machann diri, machann zini, dans nos rangs, près des traîtres, nous sommes, soyons seuls maîtres. Pour le drapeau, pour la patrie. Ye mouri è bo, mouri è bo. Dans nos rangs, près des traîtres, nous sommes, soyons seuls maîtres. Ok. Ben joyeux. Jodi a, n ap di tout moun, bòn fèt drapo, bòn fèt drapo, m chwazi e kolabore ansanm avèk nou pou m chante fèt drapo pou nou, pou m chante konplè nasyonal Dayiti. Pou m di nou kouraj, pou m chante konplè a pou nou. Ok? M prale kòmanse, gen moun ki pa t la, tankou Lonel fenk parèt, m pral chante pou kèk moun ki pa t la. Pour le drapeau, pour la patrie, bèch an jwaye, bèch an jwaye, dans nos rangs, près des traîtres. Lè yo di des traîtres a, èske w konn anpil Ayisyen trèt wi? Nous sommes, soyons seuls, manti nou pa gen yon sèl mèt. Nou gen Biden ki mèt nou, nou gen prezidan nou gen sou pouvwa a kounye a, kòman l rele a? M pa konn non mesye sa. Prezidan Sendomeng nan, nou pa yon sèl mèt. N ap vin fè manti nan konplè a. E mwen, e poutèt sa m ap degrade konplè a jodi a. Bèch an jwaye, bèch an jwaye pour le pays, pour les ancêtres, dans nos rangs, point de traîtres, nous sommes, soyons, non, lè m rive nan yon sèl mèt la, li ban m pwoblèm paske nou pa gen yon sèl mèt. Nou pa gen yon sèl mèt. Toujou nou se yon frè. Bèch an jwaye, bèch an jwaye pour le pays. Non, m pa renmen lè y ap mache ini an. Paske yo pa ini vre. Pou sa m pral di ini la? Wi. M pa ka pral di ini, nou pa ini vre. M ap degrade l pou nou. M ap fè nou kite. Tout sa nou wè m ap di yo, se konsa nou ye. It nasyonal la m ap chante. Nou pa ini. It nasyonal la. It nasyonal la m ap chante pou nou. It nasyonal la. It nasyonal la m ap chante pou nou. Paske nou pa ini vre. Fò m degrade l ba nou. M ap chante nèt ale. Nou twò pa bon moun. Nou kraze peyi a. An nou mache. Non, yo pa met dans la main. M pa ka annik di an nou mache men dan lamen. Fò n chanje l. Bloke l. Depi w wè l pa admèt avèk jan m ap chante a, bloke l. M pa nan rans. Non, bloke l cheri. M pa gen manman, w ap jwe manman m, bloke l cheri. Manman m t ap tèlman ri si l te anba live sa jodi an la. Kè l t ap tèlman kontan. Se pa ti bagay piti. Gen anpil atis la ki pa vini, ki pa vin chante l. Poukisa se mwen, mwen gen fòs m vin chante l pou nou? Nou wè nou p ap dakò. Pour le drapeau, pour la patrie, mouri è bo, mouri è bo, notre père. E notre père. Li pa t gen notre père ladan l non. Ou kwè li te gen notre père? Li te gen notre père, timoun, fè m sonje si li te gen notre père. Paske notre père a fò nou toujou di l. Hi notre père, notre père, notre père quotidien. Ah, sa se on priyè. Li pa t gen notre père. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, quotidien, padone peche nou, kòm nou padonons à ceux qui nous ont offensés. Mais Seigneur, délivre-nous du mal, car c'est ta mort dont l'appartient de la pâturage. Ah, sa se on priyè. Non, sa se on priyè. Non, wè, lè m di afè m pa korije. M gen pwoblèm avèk nou. Nou pa fè l lè yon moun di l, nou sòti pou n korije l. Kay lè tonbe ton baton. Wi, depi wè yo pale tenten la yo pap janm wè fiti m ankò, bloke yo cheri. Block! Julie madanm mwen, I love you. Mwah. Jodi an m gen fòs avèk anpil kouraj depi yè swa m ap di fò jodi an fò m chante pou nou. Fò m bay konplè drapo a. S on plezi pou mwen avèk tout moun ki pa t konn konplè a ki aprann li. Nou gen yon pakèt etranje anba live lan ki pa konn Bèchan Jwaye. Jodi an yo aprann li. Si ou menm ou ta renmen konnen l plis ou pa konnen l, ekri m sou IG al follow mwen. Al follow mwen, swiv mwen sou YouTube. Epi n ap ka aprann li ansanm avèk mwen. I love you too my love, I love you, I love you. M ap pale de bagay drapo lòt la vini gwo koko. Oh oh, tout la ti nou non koko non koko. E m ap fè nou konnen, sa fè m tris anpil pou Dibango. Dibango, on espère que je me compris de tous ces mots. M pa konn kòman pou m eksprime m an fransè, Dibango ap konprann nou. Ok? Dibango, e je te dire que je t'aime beaucoup. Du courage pour vous, je ne sais pas comment te dire, vous, va, je ne sais pas, ok? E anpil kouraj pou ou Dibango, e sa fè m mal anpil pou m wè moun k ap ri, kòmsi l al pèfòme. Pa fè sa timoun. Pa fè sa, menm lè m ap pale tenten, lè pou m pale tenten, m pale tenten, ok? Lè pou m pale bon bagay tou, m pale bon bagay, ok? E m pral di sa an fransè, nou konn Dibango pa pale kreyòl, pou Dibango ka konprann mwen. Dibango, je t'aime beaucoup, tu le sais que je t'aime beaucoup, et je t'aime vraiment, je t'aime très fort. Je vais te dire quelques mots. Ke nou screen mwen nou voye l bay Dibango. M p ap byen pale. Oh. Pou tout fransè sa yo m ap met atè a la pou nou di m p ap byen pale. Oh. Konplè drapo a. Mezanmi, bay Dibango chans, nou fè l pase twòp mizè, please, ok guys, please, sa fè m tris dènyeman lè l t al jwe an. Mwen m se mwen Dimango m t ap tou gen ray, m t ap tou pale kreyòl sou stage lan paske m pa renmen jan de bagay sa yo. E mwen menm tou, lè m sou stage, moun pa ka entimide m. Pa gen anyen yon moun ka fè ki ka entimide m. E m se yon moun ki gen anpil fòs, anpil kouraj. An menm tan n ap pale kaka, fò n pale bagay serye tou. E pa gen moun ki ka entimide m depi m sou stage. Quand je suis à la scénario, ay, m pa pale fransè, ok, m anmède sante m. M ap pale a Dibango, Dibango e fransè l pale, m ap met fransè m deyò pou m pale a Dibango. Dibango, m ap di w kouraj, travay plis, travay plis, cheri. Men, sa m kapab di w, ou konnen Ayisyen kòman yo ye, se jan w wè yo a e konsa yo ye. Depi w pale kreyòl yo tou fin avè w. Rete jan w ye an. Ok? Rete jan w ye an, tanperaman w jan w ye an, odas ou genyen an. Rete konsa. Le jou ou ta chwazi pale kreyòl, y ap tou fin ansanm avèk ou. Yo p ap fokis. Sa k ap kenbe w la, se sa w wè w ap fè a. E kontinye travay plis, menm si w ap pran imilyasyon, menm si m konnen w pa pale kreyòl, e moun lakay ou, ou konnen w gen zanmi k ayisyen, fè yo aprann ou kèk ti mo an kreyòl. Fè yo aprann ou. Mezanmi, moun ka Dibango yo, tradui mo sa m ap di yo pou mwen, paske m pa pale fransè. Ok? M pa pale fransè, oubyen m ta di Dibango sa an anglè. Dibango, let me tell you something about you. I'm speak for you tonight. Kòman yo di mo sa? Atann, ni anglè a ni fransè a m pa bon ladann menm. Ebyen m bèbè wi. Sa vle di m pa pale ni anglè ni fransè? Sa vle di ki lang m pale menm? Ok. Dame decirte Dibango, no sé si tú me vas a entender. Oh, sèl sa m pale. Èske Dibango pale espanyòl? Wouyy! No sé si me vas a entender, mi amor. Te deseo lo mejor y te quiero mucho, te adoro. Li pale espanyòl. I love you. I love you too, my love. I love you too. I love you so much. I love you. Non, franchman, m pa konn ki lang m pale. M pa konn ki lang mwen pale mwen menm. Paske m pale tout nèt. Espanyòl la vini baton. Anglè a vini baton. Fransè a vini m ap frape l atè. Sèl chinwa m poko pale, m pral aprann pale chinwa. Ok, Ayisyen nou menm k ap swiv Dibango, m ap mande nou yon bagay. E Ayisyen ki anba live lan, Dibango pa anba live lan. Aprè m fin fè live lan, premye nimewo telefòn Dibango m te genyen an, Dibango genlè chanje nimewo, Dibango pa gen menm nimewo an, nou te konn pale, men lè m ap pale a Dibango, se fransè m pale a Dibango. M ekri Dibango an fransè, paske gen kote m al tradui l pou m ekri l an espanyòl, cheri, pou l vire an fransè. E tou, cheri, m ekri fransè tèt anba m tou, sa pa yon pwoblèm. M ekri fransè m tou, tèt anba. Ok. Sa m ap di nou timoun ba l chans lan, ok. M rete kwè si l te, oh, kòman moun fè rele Sexy Julie? Oh my God. M rete kwè timoun si l te pale kreyòl nou pa t ap ede l avanse. Nou pa t ap ede l nan anyen, ok. Dènyèman m ap gade videyo kote lè l t al pèfòme an. Gen moun sa fè ri, mwen menm sa fè m tris, ok, sa fè m tris. Sa vrèman touche m, li fè m tris, ok. Si m te nan plas Dibango, m gentan wè ki estrateji m t ap anplwaye pou m pase. M gentan wè tout sa m t ap fè pou m ka kontinye, ok. Nan tèt mwen, m gentan wè tout sa m t ap fè. M gentan konnen tout sa m t ap fè. But, si toutfwa m ta pale avè l an prive, m ap di l kisa pou l fè, m ap ba l kèk konsèy, kisa pou l fè. Bon, moun k ap di l konsa lè l al nan pwogram yo l mal pase yo, toujou gen sa nan lavi, ok? Nou gen dwa pa renmen l jodi, nou vin renmen l demen, ok? Si l pale kreyòl, si l pale kreyòl, nou p ap swiv li ankò. Sa nou bezwen de li an, pou sa n ap swiv Dibango a, se paske l pa vle pale kreyòl, pa vre? Men kou l pale kreyòl, n ap ba l vag. Poukisa nou pa aksepte l jan l ye a? Hi, thank you, Mana. Mana, oh, I love you so much, Mana. Men Mana anba live lan. Oh, Mana, oh, Margaret. Mana anba live lan. Oh, Margaret. Men Mana anba live lan. M gentan konnen tout sa m ta fè pou m pase. Ok, m gentan konn tout sa m ta pral anplwaye, m konn tout sa Ayisyen renmen, m konn tout jan m ta pral jere yo. Men nan moman la, kòm Dibango pa gen sa k nan tèt mwen an, li gen pa l, li gen sa k nan tèt pa l. But Dibango sipoze kontakte m pou m ba l kèk bagay pou l, kòman pou l bay avèk Ayisyen yo sou rezo a, kòman pou l moutre, kòman pou l vann Dibango a, kòman, kisa pou l fè, ok? Dibango ka pale fransè ou pale fransè, sa k nan tèt mwen ap ede l plis, ok? Menm jan mwen ye an mwen. Talè a m sot chante konplè pou tout Ayisyen, m espere nou aksepte avèk konplè an. Sispann, mezanmi, sispann kritike Dibango, sispann joure l. Natacha Jean mi amor, te quiero mucho, te amo. Mwah, my sister. E sispann joure l, lè l al jwe yon kote, sispann veye lè moso k pa bon an pou n ap poste de li, ok? Li se yon jèn, se yon Ayisyen, lè nou tout konnen l Ayisyen, ok? Ede l avanse pito. Sispann mezanmi, sispann. Sispann, ok? Dibango gen anpil kouraj. Pou mwen, mwen menm nan yon live, pou moun ap di m betiz pou m pa reponn li, m t ap bliye si m te pale fransè. M t ap bliye si m te di m pa t ayisyen. Bon, li pa janm di li pa ayisyen. M t ap bliye si m pa pale kreyòl. M ta pral di moun yo m aprann joure an kreyòl. Sa m ka di Dibango, kòm mwen menm mwen pa yon moun ki pale kreyòl byen, m ka konprann Dibango paske tou dènyèman yo la, 2022 a m pa t pale kreyòl menm, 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 menm. Se kouzin mwen Evanou ki moutre m kèk mo an kreyòl, m ka kole pyese avèk kèk mo m pran nan lari an, m ka fè yo fè yon sèl ki fè m ka di kèk mo an kreyòl kounya. De menm bagay la tou, Dibango ka aprann pale kreyòl avèk moun lakay li, li konn kèk mo pou l ka sèvi ansanm avèk Ayisyen, pou l sèvi ansanm avèk nou. Ok, m te pi mal ke Dibango dènyèman yo. M pa t pale kreyòl menm. Gen de fwa m panse m bèbè paske m pa konn ki lang m pale. Ok, de menm bagay la tou, moun ka Dibango ka moutre Dibango kèk mo kreyòl.